Oh, ebyen pa nan militòm nan, ou pran? Wi, alo, bonjou. M pa konnen egzakteman èske w kopye m kounye a. Ok. Yeah, kòm ansanm avèk ou, m panse ou wè ekran m nan, pa vre? Mwen wè l, wi. Mwen wè l. Nou plis konsantre sou Robinhood paske Robinhood ou abitye fonksyone deja. Li pi fasil. Senp. Se m t ap pale de graf la. Jis pou n fè yon ti rapèl. Ok. Yeah. Nan Robinhood, chak lè w ap trade, se trè trè enpòtan. E pou verifye account ou, ou deja konnen kantite kòb ou genyen ki disponib. Kantite kòb ou disponib. Si l pèdi ki p ap ba w pwoblèm, sa se premye koz, premye bagay pou nou mete an konsiderasyon. Paske pafwa bagay konn gen feeling ladan li. Konn gen planifikasyon avan w antre nan market la, e lè w antre nan market la vin gen emosyon, jan market la prale a, ou deja pèdi sa, ou vle pran sa, ou konn, men, premye bagay ou bezwen konnen, kantite kòb ou genyen ki disponib lan, e konbyen kòb ou dwe ou vle e si k pèdi ladan l ki p ap fè w mal. Pa bliye, e lè w ap trade, kantite kòb ou sipoze plase nan yon trade, sa se yon konsèy li ye. Li pa yon obligasyon, ou gen dwa chwazi fè l, ou gen dwa chwazi pa fè l. Kantite kòb ou ka chwazi mete nan yon trade, se 25 pousan. 25 pousan. Admeton ke nan buying power li ta gen 100 dola, e si w ap pran trade, se 25 dola ou ta dwe pran trade la. Rezon an, si ke ou fin plase trade sa, epi pwodui a plonje desann, pou ka desann dèyè li pou al fè yon average. Sa vle di pou desann pri pwodui a pou ka monte l pi wo. Pase, kan gade jan pwodui a ye pa rapò a jan sa yo di de li, nouvèl yo bay de li, yo di, ah, pwodui sa se yon bon pwodui wi, li pral monte, li pral pati, li pral vole, epi ou menm, ou lage tout kòb ou. E lè w fin pran pwodui a, e gade w gade w wè w t anlè, epi w wè pwodui a, e tèt desann li pran. Sa a, se trè trè enpòtan pou n mete. Paske anpil nan nou ki fè day trade, ki ap trade, defwa nou pa mete sa an aplikasyon. E lòske nou pa mete l an aplikasyon konsa, nou di ke nou t ap trade, nou pèdi kòb nou. E gen anpil moun, lòske yo antre nan market la konsa, yo vin rayi market la, e si ou menm ou gen yon konsèy ou ta mande moun sa yo, ou ta di l, monchè o, m anvi trade wi, m anvi antre nan trade wi, e kòm li te deja fè yon move eksperyans, li te antre yon 1000 dola, yon 2000 dola, yon 5000 dola, paske li pa t fè sa yo rele money management lan, li pa t gen yon prensip kòman pou l manaje lajan l yo, li rantre, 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 epi gade l, gade l, wè l pèdi tout kapital la. E lè l pèdi tout kapital la, sa, depi w pale l de trade, depi w pale l de stock market, sa, ou pa menm pale, li pa mele nan bagay sa, talè l pral di w se bagay dyab, yon bann bagay. Se trè, trè enpòtan pou n konnen egzakteman kapital nou an, konbyen nan buying power nou, e n pral pran 25% ladan l pou n trade. Se trè, trè enpòtan. E apre sa, dezyèm bagay ankò, chak lè w ap trade, sitou nan Robinhood, platfòm yo, fò w deja konnen konbyen trade ou ka pran pou jounen an. Ok. Pa egzanp, pou w ka verifye konbyen trade ou ka pran pou jounen an, w ale anlè a nan account, jesyon revizyon, w ale anlè a nan account, epi lè l afiche meni an, epi w ale nan investing, l afiche yon nouvo meni ankò. La, lè li afiche meni an, li eksplike w tout sa w genyen yo, pa egzanp, investing, transfer, recurring, statements, history, setting, help. An pasan, konbyen tan w genyen nan Robinhood w ap trade? M pa janm trade nan, m pa janm trade non, m te di w sa wi. Oh, ou poko janm trade. Non, m te nan market la koz nan lè Robinhood la, moun yo t ap bay, yo te fè m achte, m te ouvri, m te al nan, m te antre nan platfòm nan, m achte nan Dogecoin lè sa ane pase, epi l pa t janm monte, m pa t janm trade non, m te di w m pa t janm trade non. Ok, dakò. Paske sa m ap di a, se paske fò w konnen. Lè w antre nan market la, lè w antre nan Robinhood, depi w pral trade, fò w deja konnen konbyen w genyen. La, ou gen 3 boul sa yo, sa se 3 boul ou ka trade pandan semèn nan. Pa egzanp, ou gen dwa fè l pandan jounen an epi w fini pou semèn nan. Se trè enpòtan pou verifye sa. Paske si w pa verifye yo, ou fè yon boul, 2 boul, 3 boul, epi w pran katriyèm, e lòske w pran katriyèm nan, y ap bloke account ou an pou 90. Sa pa gen a sòti de la. Depi ke lè yo fè kalkil kantite kòb ou gen ki envesti nan stock ansanm avèk cash, lè yo kimile tou de ansanm, si l pa bay 25 000 dola, yo bloke account ou an pou 90 jou. Yo pa bezwen konnen si account ou an te gen 100 000 dola, 200 000 dola ladan l. Depi yo adisyone stock ansanm avèk cash, li pa bay 25 000 dola, ou gon katriyèm boul, yo bloke account ou an pou 90 jou. Pa egzanp, lè w pale de stock, non, eskize mwen, sa vle di nan sa w gentan achte yo plis sa w genyen ki cash yo. Ok, ben, ban m fè yon ti monte anlè pou m eksplike sa m di a. Ase li, ase w ap, ou genyen li. Pa egzanp, anlè la, la, ou wè l make stock. Sa se stock. Li mansyone la, ou wè an vè la, li mansyone kantite stock ki m genyen la, kantite kòb ki genyen ant stock. Nan stock ansanm avèk opsyon, e kantite kòb sa ki genyen nan stock la. Li di, lè yo kalkile sa, fòk yo jwenn li 25 000 dola, li menm ansanm avèk cash. Cash la ki nan buying power la, kote buying power an. Sa se cash. Sa gen 77 dola 04. Sa se stock la ki anlè a, ki anviwon 10 000 dola. Fò yo pran sa, plis sa anba, yo adisyone yo ansanm, ki pou bay 25 000 dola. E si yo lè yo adisyone yo ansanm, li pa bay 25 000 dola, yo bloke account ou an pou 90 jou. Ok. La, ou wè la gen cryptocurrency. Si w gen 100 000 dola, 200 000 dola nan cryptocurrency, sa pa vle di anyen. Oh, ok. Konprann? Li pa vle di anyen, se trè trè enpòtan pou verifye sa. Paske cryptocurrency a, yo pa konsidere l pou Robinhood kòm kondisyon yo. Oh, ok. Avèk cash pou gen pou ka trade chak jou. Paske gen moun ki pral di, oh, ah, pa gen pwoblèm, ou ka gen, ou te ka gen. Ou te ka gen, ou ka, men le jou ke kòb ou a, li bese pi ba ke 25 000 dola, e yo jwenn ou gen 4 trade, yo bloke account ou an pou 90 jou. Pa gen moun k ap di, oh, si m ap trade yè, epi m ka gentan konnen, m p ap gentan nan pwoblèm sa. Èske nan yon semèn market la ou pa ka pèdi 50% nan account ou? Wi. Èske si w ta achte yon pwodui ou pa gentan vann li, èske l pa ka dwa desann? Wi. E lè w pran yon trade, lè l parèt la, li mansyone konbyen jou, konbyen day trade ou gen anlè a la. Si w gen 10 day trade, gen dwa se vandredi pwochen 10 day trade la ap efase. Men si pandan w gen 10 day trade, pa egzanp, m te ka pran yon egzanp, yè jedi a, m te fè 10 trade, yon egzanp wi. Epi jodi vandredi a, m pa fè trade, men market la plonje desann ansanm avèk mwen. E lè l plonje desann, lè m fè analiz la, lè m fè adisyon stock ansanm avèk buying power m, lè m fè tout de ansanm, li bay pi piti ke 5, ke 25 000 dola, konplètman yo bloke account mwen pou 90 jou. Sa di bon, m pa fè anyen pou jounen an, m pa trade, m pa achte, m pa vann, yo pa ta dwe bloke account mwen. Men kòm mwen pa respekte kondisyon yo, yo bloke account mwen pou 90 jou. Sa se trè trè enpòtan. Tout platfòm yo, yo egzije prèske menm jan. Depi w ap trade stock, w ap trade, w ap se day trade ou fè, yo egzije l konsa. E moun ki pa fè day trade yo, li pa yon pwoblèm pou yo. M pa konnen egzakteman èske w gen kesyon la avan nou avanse pi lwen? Wi, wi, mwen wè, wi, kote yo make total portfolio value, se la w al tcheke lè w wè li, li egal a tan, se la w ap konnen, ou di m se la w ap konnen konbyen kòb ou genyen an. Yeah. Pase gen stock, pa egzanp, gon stock ou gen dwa achte, ou pèdi 50% ladan. Pa egzanp, si m gen yon stock la, ki lè market la t ap, ke yon erè m fè, m pran stock la, epi lè l ap plonje desann, m pa gentan vann li. Pa egzanp, lè w pran pwodui sa, nan moman n ap pale a, li vo 4500 dola. Kapital ki envesti ladan l lan se 9000 dola. Sa vle di l prè, li gen anviwon 5000, 4000 konbyen dola ki deja pèdi ladan l, prèske 50%. Bon, sa ka rive nenpòt ki lè. Ou gen dwa panse ke ou t ap trade, nan fason sa, si yon pwodui konsa desann nan men w, ki gen tout kòb sa ladan li desann nan men w, ou oblije pa ka trade nan semèn nan, ou oblije ret tann. Se trè trè enpòtan. Ok. Anlè a, lè w toujou ale nan investing, la se transfè. Lè w klike nan transfè, yo eksplike w egzakteman ki kantite transfè w fè yo. Yo mansyone yo, epi Micro deposit broking account Santander. Tout tip de transfè w fè yo, epi yo afiche yo la pou ou, paske la pa gen sekrè ladan li, pa gen bagay ki kache, si w te depoze yon kòb, lè w te depoze kòb la, dat la la, yo kite resi a la pou ou, tout sa yo. Recurring, sa, e si ke ou bezwen yo pran kòb sou account ou, chak ki lè ou bezwen pou yo pran kòb sa, pou yo voye. Pa egzanp, ou gen dwa gen bank account ou, ou di chak semèn, oubyen chak mwa, w ap voye yon kantite kòb ale sou Robinhood. Sa se pou recurring. Oubyen si se nan stock w ap voye kòb sa, oubyen si se nan ETF, oubyen si se nan cryptocurrency. Sa pral depann de sa w chwazi a e kòman w fè l pou recurring nan. Pa egzanp, gen moun ki gen dwa di, bon, Ti Jan envite m nan sol 100 dola chak, 100 dola chak semèn, kèt, m pa fè Ti Jan konfyans, m pa rantre nan zòn li a, men ban m depoze kòb sa nan Robinhood pito. Chak semèn, yo pran 100 dola sou account ou, yo voye l nan stock sa ou vle. Sa se recurring. Apre sa, nou gen statement. Statement nan, se chak mwa, se, sa se pou tax 2021 an. Sa se 1099 yo voye ba ou. Paske lè w achte ou vann, ou oblije pral peye tax sou li, epi yo voye yon 1099 ba ou nan fen ane a. Yo ba w yon 1099 pou crypto, yon 1099 pou stock. Dakò? Wi, wi. Epi anba a, se statement yo, sa vle di chak mwa, yo di w men kantite kòb ki genyen sou account ou e men ki aksyon ki pase pandan mwa sa. Si pa gen okenn aksyon ki pase, y ap toujou voye yon statement ba w pou yo di w men ki jan account ou an ye. Si w t achte, si w te vann, epi yo voye l ba ou nan statement lan. Pa egzanp, gen moun ki gen dwa di, bon, pa egzanp, si l nan bank li, si yo ta mande l yon statement nan bank li, li gen dwa pa gen kòb nan bank li, men Robinhood se yon bank li ye tou. Ou ka mete kòb ou nan Robinhood, epi chak mwa l ba w yon statement. Ok. Sa vle di, ou gen dwa kite kòb ou a nan Robinhood, kòb sa disponib, si w bezwen achte yon bagay, ou ka achte li, ou ka gen yon debit card nan Robinhood. Robinhood ba w yon debit card, ou ka itilize debit card sa pou achte oubyen pou vann, menm jan w te gen yon debit card nan nenpòt bank. Nan fason sa, e sa k fè yo ba w yon statement chak mwa. Ok. Apre sa nou gen, se yo ba w tout statement yo depi lè w te kòmanse a jiska dat jodi a, jiska mwa n ap pale. Pa egzanp, sa se mwa de me, e mi m poko gen statement pou mwa de jen an. Apre sa nou gen history. History a, sa se yon stock, sa se SP 500. SP 500 se yon stock ki peye dividend. Sa vle di, lè ou mete kòb ou a nan stock sa, epi chak quarter, chak 4 mwa, yo voye yon benefis ba ou sou chak grenn share. Oh, ok, ok, ok. Sa se moun ki ap fè long term. Pa egzanp, m pa gen tan, m pa gen tan chak jou pou m al achte, pou m al vann. Ok. Epi m achte stock, mete kòb sa ladan li, epi chak 4 mwa, yo ban m yon enterè, yo ban m yon dividend sou li. Oh, ok, ok. Oh, ou ka fè l nan bagay sa tou? Yo, ka fè l nan Robinhood, se SP 500. SP 500, yo ban mwen 39 santim sou li, li pending. E sa gen, sa yo ban m anviwon SP 500 ETF, yo ban m dola 33. Epi dènye sa yo te ban mwen yo, se te SP 500 High Dividend, 0 dola 82. Sa, konbyen share m gen ladan li? M te gen anviwon, m pa t menm gen yon share, m te gen anviwon 39 dola ladan li. Yo ban m 82 santim pou quarter a. Sa ban m pase nan portfolio, apre sa m tounen pou m eksplike w li. Portfolio, se stock sa yo, yo rele yo, pa egzanp, m gen SPLG, 45 dola. Sa se SP 500. Konbyen share m gen ladan li? M gen anviwon 2 share 0062. Konbyen kòb yo peye m pou quarter a dividend lan? Yo peye m 0 dola 39. Sa vle di ke si ke m pa janm wè market la li ye la, kòb sa, stock sa, SP 500, se yon stock ki p ap tèlman pèdi valè. Sa vle di, lè w met kòb ou ladan, li p ap tèlman pèdi valè paske varyasyon an, de kantite varye l ap varye yo, li p ap pèdi anpil. Pa egzanp, si w gade la, m t achte li a 48 chak grenn yo, kounye a li vin jwenn a 45. Li pa pèdi tèlman gwo valè. E, m wè nan yon semèn, konbyen l te ye? Nan yon semèn, li te 44 dola. Nan yon mwa, li te 48 96 pi wo l te ye, e li vin desann, li te vin desann nan 44 konbyen. Sa a se yon stock ki ka pèdi anviwon, imajine ou wè nan yon mwa li pèdi anviwon 4 dola. Li nan 3 mwa, paske market la konplètman crash, gen stock k ap pèdi 50 pousan, 60 pousan, men sa a pa pèdi anpil, pa egzanp, nan 3 mwa, konbyen li pèdi? Li pèdi anviwon 13 pousan nan 3 mwa, e nan yon ane, nan yon ane, konbyen li pèdi? Li pèdi anviwon 8 pousan nan yon ane. Ok. Sa vle di pi wo, sa vle di lane dènyè li te vann a 51 nan lè sa, E kounye a la, pa rapò a jan market la crash, imajine w li te vann 51 lane dènyè, e nan moman la, li vann anviwon 44 konbyen dola, 43 dola. Li pèdi anviwon 8 dola. Ok, men tankou lè w fè long term sa, gen kote pou mete l pou di se tankou, pa egzanp, mwen menm mwen te achte tankou Dogecoin, yo pa tankou benefis la l ap desann, yon egzanp. Si l gen 1 an, tankou se yon long term li te ye. Wi, wi. Men èske gen yon fason lè w achte stock sa yo pou mete long term nan? Gen yon fason pou fè l? Non, se lè w ap achte stock la gen yon lis ki peye dividann. Ok. Nan lis stock sa yo, lè w klike sou li, w ap wè èske l peye dividann. Si l peye dividann, ou chwazi sa pou fè long term ansanm avèk li, paske kòb ou a ou depoze l la, se vre, men chak quarter, chak 4 mwa, y ap voye yon bagay pou ou. Ok, ok. Konprann? Imajine w, stock sa yo ban m 0 dola 39 pou 2 share. Anviwon 0 dola 39 pou 2 share, ou konprann? Sa vle di si m te gen anviwon yon santèn ladan li, li te ka anviwon 3 dola oubyen 4 dola kòmsa. Si chak 4 mwa, chak 4 mwa yo ba w yon ti kòb sa. La, li ankò pi bon, pèmèt mwen itilize tèm nan, li ankò pi bon pa rapò avèk sa yo ba w labank. Pa egzanp, ou gen dwa nan lè w t achte stock la, se nan bon moman w t achte l. Admeton ke, ann fè yon analiz, si n ta vire l nan sans envès la, admeton ke m te di lane dènyè, m t achte stock chak grenn yo a 43 dola. E kounye a, m ta di nan ane sa la kounye a la, li ta vin moute a 56 dola. La, m te fè yon pwofi sou kantite m t achte a, paske m fè l a long term, e apre sa, yo peye m yon ti dividann. Oh, ok, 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 ok. Sa se diferans ki genyen lè w fè long term nan, paske gen moun ki pa gen aksè, ki pa ka pran plis market la. Paske lè pwodui ap monte desann, lè w gade konsa, w ap gade w devan computer a oubyen devan telefòn nan, ou wè kòb ou valè konsa, gen pwodui ki cho, ou pa antre ladan yo, ou oblije nan antre nan yon pwodui ki slow, kote ou depoze kòb ou a, chak tan yo ba w yon ti benefis e l ap monte kanmenm. Ok, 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 m konprann. Men E pou verifye si stock la, hein? Chak stock w ap achte yo, depi yo peye dividend, y ap montre w, yo di w yo peye dividend. Wè, w ap wè l peye dividend. Oh, ok, m konprann. Ok, w ap wè si l peye dividend, lè w desann anba, anba, w ap wè l mansyone ke Li peye dividend. Ah, the average annual return, this is month end, this is the quarter end, this is kantite yo peye a. Lè w ale nan statistik, m kwè l sipoze mansyone l la. Average, volume, open price, ratio, expense. Sa se kantite kòb yo peye a, 0.03. Èske se sa? Gen yon kote m sonje m te wè l make. Mwen eseye pran lòt stock ki pa peye dividend, pa egzanp, lè w pran GME, GME pa peye dividend. Ok, la, w ap wè l make la, lè w ale sou stock la, w ap wè kote l make dividend lan, l ap mansyone ki kòb li peye a. Ok. Sa vle di nenpòt stock ou chwazi yo, si l peye dividend, w ap wè l mansyone la, e si l pa peye, w ap wè l make mwens. Ya, w ap wè l make l. Pa egzanp, AT&T, AT&T se yon chèk, se yon stock ki peye dividend. M pa gen AT&T nan platfòm sa, ban m wè. M ale nan search. Ya, w ale nan search, ou tape li. Ban m ale, ban m wè. AT&T. ATLT? Non, ETT. ATA, ETT, AT&T. Se ATT. Ok, m wè l vrèman vre wi. Sa make dividend nan se 8.92. Li peye 8.92. Sa se sa yo peye chak ane a. O, sa e chak ane? Ya. 8.92 la e chak ane. Li di lè w pran 8.92 divize l pa 4. Li ka nan yon pwen konbyen? Kalkilatè. Lè w pran 8.92 divize li pa 4, l ap ba w anviwon 2 dola 30, 2 dola 23. Mwen pral ekspire nan 10 minit, e menm link lan l ap gen, dakò? Ok. Men malgre yo peye w li konsa, epi si l monte ankò tou, w ap fè kòb ou ankò si w vann li ankò. Wi. Ok. Sa vle di, depi stock la l rete, li fè 4 mwa, y ap peye yo pou 4 mwa. Ok, ok. Yo kwad. Sa yo pa ban, on pase long term yo le plus souvent yo konn mansyone yo 3 a 5 an. Tankou stock sa yo tou, m pa wè kote yo mete, tankou konbyen tan ta sipoze long term nan ta sipoze fè. Non, lè yo di 3 a 5 an, sa se depan de chwa pa w. Ou konprann? Men long term nan se depan chwa pa w. Paske si demen maten ou bezwen kòb ou, ou ka pran kòb ou. Paske kòb sa se yon kòb ou pa t gen dèt sou li. E si kòb la vin gen dèt, ou ka pran li. E lè w pran, pa bliye kòb sa, sa yo ba ou 2 dola 23 sa yo ba ou a, chak ane w ap peye taks sou li. Sa se trè trè enpòtan pou verifye paske depi nan stock market, depi yo voye l ba ou, y ap voye yon, Robinhood pral voye yon 1099 ba ou nan fen ane a. Nan fen ane a, fò w itilize 1099 sa pou al moun k ap fil taks pou ou a, pou ba li l pou l ka fil li pou ou. Ok. Jiska prezan m la, ok. Ya. Sa se stock ki, pa egzanp, nan moman la, jan market la ap crash la, jan market la, pa gen moun ki ka konn kote l prale a. Ti kòb ou gen yo, ou oblije mete l yon kote ki pa vrèman a 100%, men ki pa p pèdi valè menm jan avèk lòt stock yo. Ki tèlman volatil yo. Ya, sa k volatil pa p pèdi valè menm jan avè l. Paske se prèske menm bagay la, imajine w kote m te ye la, nan yon ane ou depoze kòb la la, epi y ap ba w 8 dola 92. E labank p ap ba w 8 dola 92 nan yon ane sou kòb ou. Non, labank pa ba w anyen menm. Labank la pa bon menm. Labank p ap ba w anyen. Sa vle di, menm jan la, ou ka met kòb sa la tou, epi Robinhood ba w yon debit card, ou ka itilize debit card la pou achte avè li nenpòt kote l ye, se yon Robinhood, yon debit card li ye, si w bezwen ou fè rekòmand lan, epi depi gen kòb nan buying power ou, ou ka itilize kòb sa pou w achte, menm jan w te ka fè nan lòt. Nan lòt. Ebyen moun pa bezwen, si se konsa kounye a moun pa bezwen itilize lòt bank yo non. Non men kounye a la, lòt bank yo dèfwa ou oblije itilize yo paske yo pèmèt, gen seri tranzaksyon yo pèmèt ou fè yo. Pa egzanp, Robinhood, lè w gen debit card la e vre. Robinhood pa gen yon plas fiks pou al met lajan sou li. Kounye a ou oblije jwenn yon bank pou transfere lajan sa pou ou, soti nan men w pou l pase nan bank lan, pou l ale nan Robinhood. Bon? Sa vle di, depi ou pa gen yon kantite kòb, epi ou depan, sa vle di, ou chwazi, pa egzanp, nan moman, lè w pran Bitcoin, Bitcoin konplètman, pèmèt mwen itilize mo a, l konplètman crash. Konplètman crash. Lè w pran Bitcoin, konbyen kòb li ap vann kounye a la? Bitcoin ap vann 21 000 dola. E konbyen kòb Bitcoin te vann nan 1 an? Li te 66 000 dola, pi wo l te monte. Imajine w, lè Bitcoin te nan 66 000 dola, yon moun te konseye w antre ladan l, ou te fè long tèm. Nan moman m ap pale a la, depi ke ou pa gen kè, ou pa ka sipòte sekous yo, ou pa ka wè di. Imajine w 66 000, ou ta achte yon Bitcoin pou 66 000 dola, epi nan moman m ap pale a, li vo 21 000 dola. Ou ka wè kòb ou a konplètman pèdi. E sa, èske nan lòt ane, li ka monte a 100 000, li ka monte a 200 000? Èske gen moun ki konnen? Lè yo fè prediksyon pou li, yo ka di l ap monte, l monte vre reyèlman vre. E konsa tou, li ka desann tou. Paske si Elon Musk fè yon ti pale de Bitcoin la, epi w ap gade wè l ponpe monte, l ponpe monte. Men si Trump ta fè yon ti pale de Bitcoin la, ou wè l ponpe monte, l ponpe monte. Paske moun sa yo, yo gen kle makèt la nan men yo. Paske depi Tesla la, Tesla ta di kounye a la, moun ka achte machin avèk Bitcoin, epi ou wè tout moun ap plonje nan Bitcoin epi l monte, l monte. L ap monte. Men le jou ke l ta di, bon, Bitcoin bay twòp pwoblèm, li pa vle Bitcoin ankò, tout moun retire kòb yo, epi l plonje desann. Se konsa l ye makèt la ye. E lè mwen tounen, nou te nan account, sa n te kote n te ye an. Nou te nan account. Se jis yon pasèl. Nou te nan history. Yeah. Nan history a, yo montre w, yo montre w tout sa ke ou genyen yo. Pa egzanp, oh, stock sa li bay 1 dola 33, li bay anpil kòb, m al gade wè konbyen m gen ladan li. Account, balance, confirm 22 juillet. Sa la pou rive 22 juillet, jodi a konbyen? Jodi a 24. Dividend payment 24. Oh non, m gen anpil share nan sa, m gen anviwon 6 share ladan li. Se 1 dola 33. Men se pa mal sa. Se gen platfòm ki fèt espesyalman pou sa, e tout stock w ap jwenn ladan l yo, se stock ki gen dividend. Men yo pa ba w libète menm jan lòt platfòm yo ba w libète pou trade. Pa egzanp, lè w pran platfòm tankou M1 Finance, li ba w anviwon sèlman 2 antre, 2 rantre oubyen 2 sòti pou jounen an. Kidonk, ou antre a 9 è 30, oubyen ou antre a 3 è, oubyen ou antre a 9 è 30, ou sòti a 9 è 30, oubyen ou antre a 3 è, ou sòti a 3 è. Se konsa M1 Finance ye, men e pou dividend li ye, moun ki fè plis long. Long term. Sa se history, epi tout aksyon ki pase anndan market la, yo mete yo nan history pou ou. Yo, e ki lè w vann yo, si gen yon bagay ki cancel, ki anile, yo mete yo la. Tout sa w achte yo, yo mete yo nan history pou ou. Anyen pa kache, e si ke gen yon bagay ou ta wè, ou pa konprann li, ou ka mande Robinhood pou yo rele w, epi lè yo rele w, y ap eksplike w sa k genyen. Ok. Sa vle di kesyon yo, ou mande pou yo rele w, lè yo, epi y ap ede w rezoud yo. Apre sa, nou gen setting. Sa se fason account lan li bagay la, li gen enfòmasyon, sekirite, privacy, liberty, cash management, beneficiary. Dakò? Sa osi se de enfòmasyon prive yo ye, enfòmasyon prive. Nou te pale de cash. Robinhood li ba w, yeah, li ba w yon debit card, si w vle ou ka mande l, yon debit card, epi debit card la, li gen yon non, li gen yon nimewo sou li, se menm jan avèk yon bank, ou ka fè direct deposit sou li, ou ka retire lajan cash, ou ka achte, ou ka vann ansanm avèk li. Li ba w yon debit card. M kwè debit card, li ba w yon debit card, ou ka sèvi avè l. Menm jan avèk yon bank. Sa vle di kòb ou gen, depi ou gen yon kòb nan buying power ou, ou ka itilize l pou achte nenpòt sa w bezwen nan Robinhood. Non, nenpòt. Cash pa m nan pa monte. Hein? M wè cash pa m nan pa monte. M pa konnen èske ou gen yon debit card ou menm? Oh non, m pa gen debit card. Oh, fò gen debit card la pou l monte? Yeah, dèfwa yo mande w mande yo pou yo gen yon debit card. Oh, ok, ok, m konprann. Ok, ok. Wi, alo? Alo? Wi, alo? Mwen branche kounye a. Ok. Ok. Ya, m ke kominikasyon pase. Li pase byen. Yeah, m t ap di ke Robinhood, li ba w debit card, avèk debit card la, ou ka achte avèk li. Ou ka vann, ou non, ou ka achte, sa vle di depi ou bezwen kòb, ou ka achte, ou ka ret nan yon store kèlkonk, ou ka achte, se menm jan yon debit card labank ba ou. Ok. Kòb sa, fòk li nan cash, e fòk li disponib pou achte ansanm avèk. Robinhood, avantaj li genyen ankò, ou gen dwa gen stock la la, ou gen SP 500. Pa egzanp, ou gen SP 500, se yon kòb, ou konnen se yon stock ki pa pèdi valè, menm jan lòt stock yo pèdi valè. Pa egzanp, ou gen dwa, lè w bezwen yon kòb, ou gen dwa ale ladan li, ou vann kantite ou bezwen an, epi kòb la rapid vit nan buying power ou, ou ka itilize l pou achte sa w bezwen. Ok, ok, ok. Menm lòt platfòm k ap travay sou kesyon kripto kat la, epi ou ka itilize debit card ou pou achte, pou vann, lè w gen kripto, an kripto a, epi kòb la ale dirèkteman sou debit card. Yes, sa ki enpòtan se, m panse nou gen pou nou pale, n ap pale de graf la jodi a. Wi, wi, paske m bezwen konn graf la byen epi pou fè analiz, analiz la. Yeah, yeah. Sa se disclosure. Yo eksplike nou ke sa, sa nou pral gade nan graf la, li pa yon konsèy ki ka pèmèt nou achte e ni pèmèt nou vann. Ki bò ou ale nan sa? Chak lè ou ale, sa se disclosure. Oh, ok, ok. Lè ou ale sou advance, li afiche paj sa ba ou. Oh, ok. Sa se disclosure a, li eksplike ou pase stock yo dèfwa yo volatil. Se pa di, oh, monchè, oh, se Robinhood ki te ban m konsèy, ki te fè m achte stock la. Avan w parèt ladan l, Robin di w sa, e di w non, e pa li ki te konseye w, li pa yon financial advisor, pou l te konseye w pou achte ni pou vann, se desizyon pou vann nan, se pwòp desizyon pa w li ye. Ok. Pou moun di w pou achte, pou vann nan market la, fòk li gen, m te ka di sa, fòk li gon lisans pou fè sa. Fòk li son travay. Pa egzanp, mwen menm, m pa ka di w, men kilè pou achte, men kilè pou vann. Sa yo m di w, konsèy yo ye, pou w tande yo e pou w aplike yo, epi desizyon w pral pran pou w achte, pou vann, sa se desizyon pa w li ye. Tout moun k ap fonksyone nan trade la e konsa l ye paske n ap viv nan peyi Etazini, peyi sa e peyi ki gen plis mafya ladan l, plis vòlè. Donk mwen itilize tèm nan. Dèfwa lè w di yon bagay, yo itilize l pou yo kont ou. Yeah, ann ale nan la jodi a. Ok, bon m al klike sou pwodui sa w klike a. Oh, sa m ap sèvi a, pwodui m ap sèvi a se SP 500, kòman senbòl la di ankò? An ba w senbòl la. SPLG. Wè se SPLG, yeah, SPLG. Pou klike l. SPLG. Ou ale nan search la, ou mete li. Epi lè w menm kote avè m, just fè m konnen sa. Ok. Ok. Bon. Ou ale nan Advanced. Ok. Gen platfòm ki gen plis endikatè. Gen ki gen plis endikatè, men Robinhood li pa gen anpil. Gen lòt platfòm ki gen plis toujou. Oh, mwen m wè MACD pa m nan anpil wi la. Hein? MACD pa m nan, m wè l anpil la. Oh, sa pral depan sou ki kantite ou mete l la. Oh, sou ki kòman pou m retire yo? M al nan data? Yeah, ou klike sou X la, ou retire li. Nan data pou m ale oubyen nan X? Li di MACD a ou di l anpil, lè w di anpil la, m pa wè de kisa w vle pale non. M wè pakèt liy, tankou pa w la m wè se yon sèl MACD ki anba a. Ki anba nan liy ou ye a. Mwen pa m nan tankou nenpòt 10 wi, 2, 4, 6, 8, 10, nenpòt 12 MACD, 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 MACD. Oh, sanble ou gen, li ta sanble ke ou gen plizyè MACD an menm tan. Oh, ebyen kòman pou m retire li, pou m ta vin fè l menm jan a pa w la? Ta sanble ke, pa egzanp, MACD, ta sanble ke m gen plizyè la an menm tan. M pa konnen. Anba yo, kote, m wè gen. La kounye a m gen 1, 2, 3 MACD. Pou m retire. Mwen menm gen yon pakèt, wi. Yeah, ou ale sou X la. Ki, ok, epi klike sou yo. Epi l fèmen li. Ok, bon m ale. Ok. Ok. Bon m retire yo twòp. Paske li vin fè li kole avèk yo, yo vin anpil ou pa wè graf la vre. Yo rantre pa erè. Fwa aparèy ou gen dwa ap sèvi a, dèfwa l konn lan, lè w mande endikatè a pou l vini, epi. Paske yo te twòp, m ap retire yo. Lè w panse endikatè a, sa konn rive yo voye plizyè an menm tan. Bonsoir. Kounye a, m gen 2 sak anlè yo, Price and MAC. M gen Price la avè MACD anlè a sèlman m gen kounye a. Ok, sa vle di ou gen gen balèn plis MACD a anba. M pa gen sa anba, m poko gen sa anba non, m pako gen nan endikatè sa. Ou pa gen MACD a? Oh, sa vle di pa w la sanble kòmsa? Enhen, enhen, konsa li fè. Ok, kounye a, ou gen endikatè yo ki ale, ou ale nan data. Endikatè ou bezwen an se MACD. Ou klike sou li, epi l ajoute endikatè anba la. Apre sa, gen yon lòt endikatè ankò. Nan data, epi m ale nan MACD. Ya. Ok. Ok. M gen youn konsa. Epi gen relative index. Ou ajoute sa ankò, relative index. Ok. M pa konnen si w la ansanm avè mwen, ou ale sou relative index. M ajoute relative index. Apre sa gen exponential moving average. Ok. Add sa tou? Ya, wi, add li. Sa vle di a, n ap pale de Ok, mwen add li. Robinhood gen, malgre l pa gen anpil. E gen lòt platfòm ki gen dè milye d'endikatè. Ok. Sa vle di ou chwazi endikatè ki bon pou ou a. E ou mete nan time frame ki lè w ap trade la. Epi yon lòt ankò, dènye la, se Moving average la poko mete l sèlman. Mete li? Ya, mete moving average la. Ok. La gen kat endikatè. Ok. Nan endikatè yo, ou ka chwazi mete koulè yo, sa yo, ou ka met koulè ou vle ladan yo. Ki bò pou m mete koulè a? Kilè m ap jwenn koulè? Yeah, pa egzanp, m gen de sa la yo, yo sanble pa menm koulè. M chanje koulè yo. Pa egzanp, moving average. Premye a la, ou wè l make setting. Nan ti boul la, m klike sou li. Epi li afiche mwen. Epi la, koulè a, m klike sou koulè a. M chwazi yon lòt koulè. Oh, ok. Ok, m ta chwazi jaune. Apre sa, m klike la, li mete koulè an jaune pou mwen. Men se lè koulè yo sanble kòmsa, ou konn pa ka fè diferans kiyès ki kiyès. Ou gen dwa ta sèvi a youn, epi ou pran desizyon pa rapò a lòt la. Lè w pran desizyon pa rapò a lòt la, la ou ka fè yon move kalkil. Lè l gen plizyè koulè diferan, li bon vrèman vre. Kounye a, m ale nan X, m retire li. Koulè a. Ou ale nan setting. Ok. Kote k make koulè a, klike sou li. Li afiche. M gentan fè l, wi. Epi m pran jaune nan, w te di m, mwen gentan fè l. Yeah, ou chwazi koulè ki adapte pou ou. Dabitid, market la, li ouvè a 9h30. E maten an la, market la, li te, m te ka di sa, li te an pozitif. Sa vle di, si maten an w t ap obsève pwodui sa SP 500, lè l fè 9h30, ou gade evolisyon market la. Epi la, lè w gade MACD a, a 9h30, 9h35, la gen yon jonksyon ki fèt ant de liy. Lè jonksyon an fèt, li mansyone ke la gen yon koneksyon ki fèt, pwodui a li gen pou l ap monte plis. Depi jonksyon an fèt, pwodui a li pral monte plis. Oh, ok, ok. Sa se analiz nou fè pa rapò a MACD a. Gen lòt. MACD a, ou di m yon liy, wi. Ya, ou wè de liy yo, kote ble a, ansanm avèk wouj la, yo kontre ansanm. Depi yo kontre ansanm, sa mansyone ke pwodui sa, se swa l fè sans monte a, oubyen l fè sans desann nan. Lè l ap fè sans monte a, w ap obsève sa, w ap wè liy ble a, l ap pran direksyon anwo. E si l ap fè sans desann, w ap wè liy ble a, l ap pran direksyon anba. Sa se analiz, se endikatè yo ki endike w nan ki sans makèt la prale. Pa egzanp, maten la a 9 è, w ap obsève makèt, pa egzanp, ou deja ouvri konpitè w, w ap obsève makèt la, ou enstale tout endikatè yo, mete yo an plas, epi w ap obsève. Lè ou wè yo kole, epi la, a 9è, 9è35, ou di la, malgre l ba yon balèn wouj, pwodui ap kontinye monte. L ap monte, premye balèn nan, a konbyen l te fème? Li te fème, pi wo l te monte a 44,99, m panse w la ansanm avèk mwen. Lè m di 44,99, m ap pale de pri a anlè a. Wi, wi, mwen wè pri a. High la, 40. Yeah, pa egzanp, m mete l sou balèn m bezwen an, sou balèn m bezwen an, l di m men pi wo l te monte, e men pi ba l te desann, e mwen men average li. Li di pi wo l te monte se 44,99, e pi ba l te desann se 44,84, e kote l te fème, li fème a 44,98. M poko wè kote w di l la non. Paske mwen wè, genlè l pa menm a pa m nan. Paske mwen wè 4, 45 01 ki te pi high. Yeah, 45 01 an, sa se pri l te ouvè. Oh. M pa konnen egzakteman, ou wè la, li make price, la gen yon O devan ki se open. La se H, sa se high. L la se low. C la se close. Lè w ap gade balèn nan, anba, anba balèn nan, li gen yon ti pwent, m pa konnen egzakteman èske ou wè anba balèn nan. Èske kòman m te ka fè pou m bay sa yon zoom? Ann wè. M te ka ba l yon zoom. Ok. Yeah. Balèn yo, dabitid, balèn nan gen, li gen kote l ouvè a anba. Pou sa parèt yon ti jan bagay, li pa lizib ase. Se te yon foto m te gen, m desann li. La m panse la plizoumwen. Yeah. Anba balèn nan gen kote l ouvri, gen kote l ouvri a. La, kote l ouvri a. Ki anba balèn nan. Sa pral depan. Balèn nan, si se vè li vè, li te ouvri anba. Epi l ap monte. E si se wouj li wouj, li te ouvri anlè, l ap desann. Pa egzanp, anba la a, balèn nan te ouvri, li mansyone a konbyen li te ouvri a. Epi la a, nou gen sa se kò balèn nan, ki di nan entèval de tan, men konbyen li te vann. Sa se kò balèn nan. Epi anlè a, nou gen kote l fème a. Kote vè la rive a, e la l fème a. Epi sa, lòt pwent balèn sa, sa se pi wo l te rive. Pa egzanp, nan balèn nan, nou gen open, nou gen close. Close. Sa se lè balèn nan vè, nou gen open nan ki sa anba, epi close la ki sa anlè. Epi rès ti pwent ki li nou gen nan balèn nan, li se kote balèn nan te rive pi wo. Pi wo a. Balèn wouj yo se menm jan ankò. Balèn wouj yo, pa egzanp, balèn vè sa, li te fèmen anlè a. Pa egzanp, balèn vè sa, pi wo l te fèmen, lè l te fèmen, w ap wè pri a la, li te fèmen a 45,84, e poutan balèn wouj la li menm, w ap wè a konbyen l ouvè, li ouvè a 45, 47. M pa konnen èske w la ansanm avèk mwen. Mwen wè 45, 45, 47. 47. Li ouvri pi ba pa rapò a kote l te fèmen. Sa vle di lè sa a, lè l ouvri pi ba, balèn nan, li wouj. Li fèmen a 45, 40. Pi ba l te desann, li te desann a 45, 39. Sa se balèn nan, paske lè w ap achte yo, ou oblije ka fè etid balèn nan pou konnen egzakteman. Pa egzanp, lè makèt la te ouvri la, bon, m eseye fè yon ti fèm, diminye screen nan, m ka wè egzakteman sa m ap di. Pa egzanp, la, 9, E pa 9h30. Ok. Si m ale twò rapid, fè m konn sa, dakò? Ok. La, a 9h30, balèn sa, li te ouvri a 9h30, li te ouvri a 44,85. Li ap fèmen, li fèmen a 44,98. La, lè m gade graf la, li di depi yo kole kòmsa, m wè liy ble a, se sans monte l fè. Graf sa, stock sa, li gen posiblite pou l monte. Posiblite pou l monte, m ap tann lè l ap fè yon pullback pou m plase trade mwen an. Lè m wè l la, li rive, yo di l te fèmen a pi wo l te fèmen se 44,98. Men si l te fèmen a 44,98, m ka pran a 45, 44,99. Paske li ka pa desann pi ba vin jwenn. Pa egzanp, si l te fèmen a 44,98, m ka di, bon, si l fèmen a 44,98, ban m pran l a 44,98. Oubyen ban m pran l tou a 45. La, ou wè a 9h35, li te ouvè a 45, pi wo li te a 45,1, e lè l ap fèmen, l fèmen a 44,94. A 45, m t ap pran li. A, la, la, li monte ansanm avèk mwen. Analiz, li ka vire nan lòt sans. Analiz, se sa k fè, lè n ap met kòb nou ladan yo, nou pa mete tout 100% kapital la. Nou ap fè analiz sa, market la vire nan lòt sans. Lè l ap vire nan lòt sans la, fò n met sa nan tèt nou tou, paske si market la, se te sèlman monte l te monte nèt, desann li te desann nèt, moun pa t ap bezwen endikatè, moun sa ap annik mete lajan epi vin pran lajan. Aprann li, moun pa t ap bezwen fè yon fason pou kalme emosyon. Se sa k fè nou aprann yo le maximum ki posib, nou aprann gen platfòm ki ba w posiblite, yo ba w yon lajan, yon 2 mwa account pou aprann trade, pou achte, pou balanse emosyon yo, pou konn kilè pou antre, kilè pou sòti. Tankou fè analiz yo. Ou gen dwa di, bon, lè m te fè analiz sa, yo te di m t ap monte, epi m met kòb la, li pa monte. Kòm sa se pa yon bon lajan li ye, ou ka manevre, ou ka kòman minimize pwochènman risk ou pral pran. Depi liy yo kole, yo di market la, li gen sans pou l monte, sa pral depan sans flèch la di a. Ble a di l ap monte, li monte. Epi n kontinye ap obsève market la. Epi a 10h05, li monte. A 10h05, li monte, 11h, 10h10. Epi, lè n rive a 11, 10h25, tanto market la wouj, tanto l vè. Tanto l wouj, tanto l vè. La, premye wouj, sa vle di ke market la, li kòmanse ap desann. Sa se analiz. Sa se analiz. Day trade yo, se sa yo vin fè yo menm. Si se 10 santim y ap pran, yo pran 10 santim. Pandan w ap pran 1 dola, yo menm yo pran 10 santim. E sa k fè w wè lè w wè pwodui a monte, l monte, l monte. Lè w panse l pral monte pi wo, epi l kase desann. Sa k pase? Yo menm, 10 santim yo te bezwen, yo pran l, epi y ap tann li anba ankò pou yo al reyachte ankò. Paske ou menm nan yon stock, ou gen dwa plase yon sèl trade pou jounen an. Nou, lòt moun ki fè day trade yo, yo gen dwa pase dè dizèn de trade pou jounen an. Paske li monte la, yo pran 10 santim, epi yo, depi yo fin pran 10 santim, yo di, depi yo fin pran 10 santim nan, li pral kase desann, yo desann anba, al tann li ankò. Nan mwens 10 la, yo repran l ankò, yo remonte ansanm avèk li. Pandan ou menm w ap plenyen di market sa, li pa gen kòb, li pa bay lajan, epi gen moun ki fè milyon ladan. Dakò? Lòske nou wè l wouj, balèn yo wouj, Balèn yo wouj, la, nou di market la gen lòt sans lan. Kòb nou te fè a, li satisfè nou, nan market la. Paske si moun ap vann, nou oblije vann tou. Paske pou nou pa ret anlè. E si w pa vann, yo ka kite w anlè a epi tout moun ale, epi w wè ou menm ou pa ka desann ankò. Sa se pwodui ki volatil yo. Bon pwodui ki tèlman volatil. E si w gade pou tout jounen an, li pran yon liy prèske dwat nèt, e li pa desann. Pa egzanp la, lòske liy nan kole la, nou jwenn yon balèn wouj, di ke l pral desann, sètènman vre, nou wè liy ble a, li te ap met tèt li ap desann anba, lè l kole la, konplètman vre, l desann vre. Ou wè l pran liy desann nan. La, li pran liy desann. Tankou se liy ble a, se tou de liy yo, liy ble a ki mansyone ke l ap desann oubyen liy jòn nan, oubyen se ki liy k ap mansyone ki pou montre? Liy ble a, se avè l nou chwazi kòm endikatè. Oh, ok. Kòm sipò. Se li nou chwazi kòm sipò, se li ki ap endike nou. Epi lòt sa, lòt yo, se kòm endikatè yo, nou chwazi avèk ble a kòm sipò. Depi nou wè ble a, nan sans ble a fè a, nou di se nan sans sa makèt la prale. Si ble a met tèt desann, menm lè m wè tout balèn vè, m di non, mwen makèt la e desann l ap desann, m pa rantre ladan l. Paske ou gen dwa, liy nan gen dwa, sa l di w fè a, li gen dwa di w l ap desann, men makèt la menm pran lòt sans. Kòm m konnen endikatè a, lè l di m desann, se desann pou m desann, depi l di m l ap desann, mwen m rete pou m desann. E si m wè l ap desann, li pa desann vre, epi m ba l vag, kite l ale. Yon lòt fwa, m ap fè yon lòt trade. Ou pa prese rantre. Paske depi ou pa ka jere emosyon sa, liy ble a te di m l ap desann, e men e moute l monte. Pwochèn fwa, lè liy ble a di w se monte l ap monte, ou di, a liy ble a m pa fè l konfyans ankò, paske lè l di l ap monte, l pa monte vre, lè l di l ap desann, li pa desann vre, m fè afè m pou kont mwen. E gade w ap gade ou wè, ou antre nan makèt la, ou met kòb ou, epi w sòti, tout kòb ou pèdi. Ok, ok. Ya. Ti eksplikasyon nan bagay sa m ap pou ta ban mwen ankò la, se nan liy nan. Liy nan, sa vle di ou di m gen yon kote liy nan se rezistans, yon kote ki di sipò. M ta bezwen konnen kisa ki rezistans la epi kisa ki sipò a. Kote ki kijan pou m fè l fè sipò epi rezistans. Ok. Liy wouj la, nou konsidere li kòm rezistans lan, e liy ble a, se li ki sipò a, se avè l n ap fonksyone, se li k ap di nou liy ble a, men sa n ap fè. Lòske makèt la ap trade, w ap wè liy yo, li ba w ki sans l ap fè. E gen de pafwa, ou pa ka wè liy nan, nan ki sans l ap fè, èske l ap monte, èske l ap desann. Pa egzanp, yo tou de kole ansanm, lè yo tou de kole ansanm, makèt la, mèsi anpil, pa gen trade pou mwen mwen menm. Pa egzanp, si w obsève la, se fè yon sèl. Tout de fè yon sèl. La, ou pa ka wè kiyès k ap monte, kiyès k ap desann. La pou mwen, mwen di makèt la, mèsi anpil, mwen menm la pa gen trade pou mwen. Wouj la pa di l ap monte, ble a pa di l ap monte. Yo tou de kole ansanm, pa gen yon entèval antre yo. Distans la vle di si youn fè 10 santim, lòt la desann 5 santim, prèske yo tou kole, m di la, la pa gen entèval pou mwen. Paske lè m ap trade, sipoze gen yon espas ant liy ble a e liy wouj la. Pa rapò a distans yo. Youn sipoze anwo, youn sipoze anba. Tankou nan 10 è 30 la, la lè w fè bak, m wè li te gen yon espas nan 10 è 30 bò la yo. Bò 30 la, bò la yo. Yeah, 10 è 30, yeah. Nan 10 è, 10 è 30. Sa vle di nan espas la gen yon entèval, sa vle di si m pran yon trade, nan yon entèval de tan, l ap monte oubyen l desann paske pa rapò avèk kantite moun k ap achte, kantite moun k ap vann, yo pa egal. Sa vle di l ap monte, l ap desann, yo pa egal. Lè kantite moun k ap vann, k ap achte, Yo egal, pou mwen menm la pa gen trade. Depi moun yo konsa, e di, yon moun achte 5, yon moun vann 5, la pa gen trade pou mwen. Pa egzanp, sa m ap di a, gen lòt platfòm ki eksplike sa. Ou ka wè l ap parèt anlè a, gen yon moun ki plase yon kòmann, ki plase pou l achte 100, gen yon moun ki mande l ap vann 100, gen yon moun ki plase pou l ap vann achte 100, pou l achte 50, gen yon lòt moun ki di, bon, mwen m vle 150 pou m achte. Gen lòt platfòm ki montre w sa. Pa egzanp, yon platfòm tankou Webull, nan Webull, yo mansyone kantite sa ke, wè, lè moun yo achte, lè yo bid, ou wè li. Lè yo vann, ou wè li. Pa egzanp, ou gen dwa wè moun mete pa l la. Pa egzanp, si nan Webull nou te ye, nou te ka wè anlè a la, gon moun ki mete pou l vann li a 44,80 oubyen 44,90 oubyen 45. Yon moun mete pou l vann li a 45, e gen pa m nan, m di, oh, si l ap vann li a 45, ban m pa m nan a 44,90. Anvan moun achte pa l la, y ap achte pa m nan avan. E konsa li. Ou konnen nan ti pwoblèm mwen genyen toujou nan liy nan, e paske nan liy, tankou nan jòn nan, sa k anlè a ou te montre m nan premye graf anlè a, jòn nan ansanm avèk ble a. Se kote mwen m ta renmen konnen èske kisa ou te, kòman w fè chwazi tankou jòn nan oubyen ble a pou rezistans, youn pou sipò. Oh, Se yo te nan lòt koulè. Oh, n ap pale de lòt endikatè. Nou te nan MACD, kounye a nou nan lòt endikatè. Nou potko rive nan lòt endikatè. Oh, ok. Malgre Zoom nan pral fini nan 10 minit, epi w ap itilize menm link lan ankò pou nou avanse si l koupe. Ok, ok. Ya. Nan liy jòn nan. Li pa ouvè ase. Ou wè liy jòn nan, li gen yon kote lè l ap pase, li touche ansanm avèk balèn nan. Lè l touche ansanm avèk anba, sa sinyale ke pwodui a l ap monte. Sa se liy jòn nan. Kòman se, kòman ou di, moving average. Ok, moving average nan. Lè l touche ansanm avèk li, pa egzanp, lè w pran yon platfòm, lè w pran yon endikatè tankou zigzag, se te zigzag nou te gen la, lè n te gen yon liy la ki te moute ba anlè a, depi l touche avèk anba balèn sa, li t ap sinyale nou pou l di nou ke desann pwodui a ap desann. Pa egzanp, ban m fè yon chapat sou yon lòt platfòm pou montre w zigzag la, se jis, pa egzanp, ou wè zigzag la, lè l monte kòmsa, gen kote l touche anba balèn, de kote l touche a, li di w sa se desann l ap desann. Depi w wè l touche anba li, oubyen l touche anlè li, depi w wè l touche anlè l la, nan zigzag la, depi l moute la, baw, ou t ap w ap swiv trade la, e w ap tann liy nan rive nan, sa l ap ban m la? La. Yeah. W ap, lè l moute la, w ap tann liy nan rive nan pwen an pou al plase trade. Paske depi l poko rive anlè la, ou poko ka plase trade. W ap swiv li la, w ap swiv. Depi w wè li kole sou tèt balèn nan, oubyen sou tèt balèn nan, ou di la, depi w wè l kole sou tèt li, baw, epi mwen m ap pran trade mwen, m ap pran ou desann. E si se, si l fè menm bagay la ankò, depi w wè li desann, l ap desann, li sou tèt balèn nan ankò, trade la e monte l ap monte. Sa se zigzag. Sa se lòt platfòm ki gen endikatè sa. Pa egzanp, Robinhood, Robinhood pa gen endikatè sa. Depi w gade, sa se rezistans lan, sa se sa nou bezwen kote l kole a. Depi l kole la, li ban m. Pa egzanp, la, sa se tan n ap viv kounye a la, li soti la, li touche avèk balèn nan la, depi l touche avè l la, m di, trade ki pral pran yo, yo tout pral wouj nèt paske yo pral desann. O depi l kole pwent sa, rezistans sa kole nan tèt wouj sa la. Yeah, depi w wè l kole nan tèt li la, li kole la. La, se ke tout sa k pral lòt yo, li pral wouj ankò, l ap desann. Yeah, tout rès balèn nou gen posibilite pou nou jwenn yo la, nou gen posibilite pou nou jwenn yo wouj, pou yo desann anba isi. Men m wè sa li vè. Hein? E men m wè sa yo vin vè. Sa vle di sa ka fini yo. Wi, sa yo la, wè balèn sa yo, li di ke yo tout pral desann an wouj. La, m te pran yon trade la, epi m te pran trade la la, baw, epi m te pran l la, epi l desann, m di li pral an wouj. Pa etone w, li ka monte. Wè la, li chanje liy nan pou mwen. Se sa k fè nou oblije ret tann li. Paske dèfwa endikatè a li konn pa sèten, li konn pa fiks ase. Pa egzanp, li reban nou l la ankò, li di n ke l ap desann. Se si e sèten, depi n pran kote l te ouvè anlè a, l ap desann nan entèval de tan. Sa nou gen yon time frame, sa se yon time frame yon minit n ap trade la. Pa egzanp, si m te pran time frame nan pou plis tan, admeton ke m ta pran l 5 minit, si m te pran l 5 minit, ou t ap wè analiz m ap fè a nan 5 minit lan, li di men kote li te rive, reyèlteman vre, li te desann. Men kounye a la, li vin rechanje ankò la. La, èske la gen trade k ap monte? Wi, la gen yon trade ki pral desann. La, depi w wè balèn nan fèmen blow, epi m ka pran yon trade, l ap desann. Sa se sa, sa se zigzag la. M santi m antisipe wi, paske sa, m pa t dwe rantre ladan l, men paske lòt platfòm yo pa gen endikatè sa yo. Se sa, endikatè chak yo, ou chwazi yo, ou itilize yo pou lè w ap trade. Ann tounen sou Robinhood pou m pa tèlman bouyi w twòp. Pa egzanp, nan liy jòn nan la, lòske l touche anba balèn nan, li mansyone l ap monte. Li mansyone l ap monte? Ya. Reyèlman vre, li monte. Ann eseye ouvè ekran pou n gade pou n wè nan mitan sa yo kisa liy jòn nan fè. Èske liy jòn nan touche vre? Èske sa nou di a li respekte vre? Li twòp la. Pa egzanp, nou wè liy jòn nan, li te touche anba balèn nan, epi li di l ap monte. Li touche la, li di l ap monte. Lè l rive la ankò, li touche ankò, li di l ap monte. Men m wè l touche anba wouj la kounye a. Anba wouj la, la, li pa touche anba wouj la paske li pi wo ke anba wouj la, anba la. Oh, ok, ok, ok. Oh, se pou l touche, jis nan, prèske, m ka di nan, kòman nan. Nan kò balèn. Nan kò balèn nan oubyen nan, kòman rele, sou pwent balèn nan, kòman rele ankò a? Ekstremite balèn nan, anba balèn nan. Enhen, anba. Kote l fèmen anba balèn nan, depi l touche anba balèn nan, se lè sa nan ekstremite a, nan dènye limit pwent balèn nan. Nan dènye limit pwent balèn nan. La, l monte, li te di l ap monte. Lè l rive anlè a, l chanje. La, se nan kò wouj la nèt. La, nou pa gen endikatè, nou pa konn kisa pou n fè. Èske l ap monte, èske l ap desann, sa nou pa konnen sa, paske La ankò nan balèn sa, nan vè la, li touche anba l ankò. Depi l touche ladan li, nou di ke l ap monte. Wi, la l pral monte. Reyèlman, li fè yon ti kout pouch monte. Lè l monte, balèn wouj sa, li vin devye sitiyasyon an nan men nou, paske l desann pi ba ke liy jòn nan. Nou pa konnen. Depi l desann pi ba ke liy jòn nan, nou di la, pa gen trade ankò, paske èske l ap monte, èske l ap desann, non, nou pa konnen. La ankò, non, gen yon vè ankò, m wè l pran, wi, anba vè sa. M wè l pran anba vè sa ankò. M pa kopye sa w di a, non. Non, anba yon vè ankò m wè l te pran. Sa k pase la, a l pa pataje ankò. Ou di l te pran anba yon vè? Anba vè sa. Yeah, la, liy jòn nan, li touche anba vè la. Depi l touche Buy list, sa vle di ke balèn sa, lè l ouvè, liy jòn nan toujou ouvè, nou di ke li pral monte la, nou pran yon trade, li monte avè nou. Pran yon trade. La, balèn vè sa, li koupe liy jòn nan, nou pa konnen èske l ap monte, èske l ap desann. Nou ap obsève. La, balèn vè sa ankò, lè l ap ouvri, li ouvri nan liy jòn nan, nou di la, l ap monte ankò. Li fè egzakteman vre, li fè l, li monte. Answit, swit, depi w wè kote balèn nan touche anba liy vè la, oubyen anba liy, depi l touche, depi liy nan touche anba vè la, oubyen anba wouj la, li mansyone ke l ap monte. L ap desann kounye a. Ya. Pa egzanp, la, ki lè li la, li a 3 è 44, nou gen liy vè la, nou gen liy jòn nan ki touche anba balèn nan. Li ta dwe di l ap monte. Rès trade yo l ap monte. Sa l di, rès trade yo la, y ap monte. Men ou se moving average la ki pou endikatè moving average la ki pou ban mwen li. Yeah, moving average. Moving average. Alo? Alo, mwen la, wi. Ok. Yeah, m panse ke nou te nan moving average la, moving average. Lòske, si fò nou mete yo an koulè, m sonje, si n pa t mete yo an koulè diferan, vre, te ka gen difikilte pou n fè diferans yo. Sa se moving average la. Nou eseye diminye sa, yon ti jan twò gwo. Se nou nòmal li. Ya. M pa konnen egzakteman, ou pa gen lòt kesyon pou nou avanse? Ok, mwen klè wi kounye a sou moving average la kounye a. Ya. Kounye a e MACD a, kounye a avè rezistans la. Ou te gentan fè MACD ansanm avè MACD avèk rezistans la. Ya, MACD a. Sa vle di se sa yo, lè ou itilize de sa yo, lè w ap achte, w ap achte, pou fè analiz la, kiyès ladan yo pou pran, kiyès ladan yo pou plase trade ou. Se yo menm ki pral pèmèt ou konn egzakteman kilè pou antre e kilè pou sòti. Sa anba RSI a se yon trade m pa tèlman konnen li, se pase lè w mete li se jis pou endikatè pase m pa tèlman itilize li. Sa m itilize se MACD a avèk average an. Pase se mwen menm lè m ap plase yon trade se yo m itilize. Èske gen lòt stock, pa egzanp, ki stock yo te bay nan gwoup fè lajan? Sonje ki stock yo bay nan gwoup fè lajan pou jodi a? Ban m gade pou m wè kisa yo te voye. Te bay stock. Gwoup fè lajan chak jou. Pa voye stock pou maten an. M wè yo te voye, m pa konnen, m pa kwè yon moun te wè ki te voye Rutan, m wè l te voye Tilray, Tilray Brand, m wè wi, a midi 13 la m wè l te voye. Midi 13. Genlè pat gen, yo pat voye jodi a. Depi yè, depi yè wi m wè Tilray a ki la. Ọ sanble depi yè, wè, se pa yon stock ki tonbe jodi a, wè, se jan market la ap vire a. Ya, yo te voye Tilray a depi yè. Depi yè. An m al gade Tilray a pou m wè. Tilray a se TL, TL. R Y, T Y, T L R Y. sa, nou gen endikatè yo. Ti desann sa. Pa egzanp, market la li ouvri a 9h30. 9h30 maten an, Tilray, èske l te bay posiblite pou moun achte? M t ap itilize MACD a pou m plase yon trade. 9h30, pa gen okenn siyal. Paske nan MACD a, trade liy yo pa kole, m pa ka plase trade la. Epi dezyèm ankò, a 9h30, m al verifye liy nan, èske li di ke trade yo y ap monte oubyen y ap desann? A 9h30 avan, li pa di m l ap monte, 9h30 aprè, li pa di m l ap monte, paske m poko jwenn avè li. 9h45, li pa ban m okenn siyal toujou. Paske si w pa tann siyal yo, sa k ap pase nan market la? Ou ka antre, epi pran kòb, men lè sa, ou pa fè l pa rapò a endikatè yo, ou fè l pa rapò a ou menm. Ok. Tilray pi ba l te desann, se 3 dola 56. Epi monte, se 3 dola 72. La, si w t achte l, ou t ap fè kòb. Men, èske gon endikatè ki te di m pou m antre? Non. Non. Analiz m fè nan endikatè yo, youn pa di m pou m antre. Konprann? Men mwen youn nan 11 è, ankò pa, Yeah. 11h40. Yeah. Wi, nan, nan lòt, mwen nan ba. Keep going, nan lòt sa, mwen plase. Wi, yellow a plase anba li sa. Yeah, la, ok. 11h40. Li a di m la, gen yon posiblite pou m pran trade paske yo tou dekole. Ki fèt, la gen posiblite pou m pran trade. E liy ble a di m ke l ap monte. Liy ble a di m l ap monte a 11h40. Epi ban m al verifye sa liy jòn nan di m pou m wè. Ban m fè yon ti agrandi li a 11h40. Ki sa l di? Twò gwo. Kwè sa, li, sa se te, m kwè sa se te a 11h35. Liy jòn nan te di m ke m ka pran yon trade la. Liy jòn nan di m ka pran yon trade, e MACD a di m non, m poko ka rantre. Men si liy jòn nan gentan avèti m ke market la ap monte, l ap monte, ban m tann sa MACD a di. A 11h40, MACD a di sètènman wi, liy nan ap monte. M gen de endikatè sa yo. Sa yo mete yo ansanm, epi m pral pran trade mwen. Sa, si m pran trade la, yo pa pase, sa market la ale kont mwen, ok, pa gen pwoblèm pou sa. Men m te respekte prensip yo, m te koube anba yo, epi m pran trade la pou m ale. La, li di m l ap monte, li di m l ap monte la, epi liy jòn nan di m l ap monte, epi MACD a di m non, l poko. Men si liy jòn nan te di m non, wi l ap monte, MACD a poko di m anyen, ban m tann MACD a. Nan dezyèm balèn wouj sa, MACD a di m la, liy nan ap monte. Anben m di, depi li fin fèmen anlè a la, m ap pran li anba open nan. Oubyen pi ba ke low a. M pran l anba open nan la, epi liy jòn nan di m, wi l ap monte, MACD a te deja di m l ap monte, epi m pran trade la. Ki kote m, si m t achte l a 3 dola, m te ka di l te ouvri a 3 dola 54, m t achte l a 3 dola 57, pi wo l te ouvri a 3 dola 57, m te di m pran trade la a 3 dola 57, a 10 santim, konbyen l ap vini? L ap vini 3 dola 67, an m verifye m wè, 3 dola 67, 3 dola 62, 63, 63 toujou, 64, e menm 10 santim li pa ban mwen lè l monte kantite monte l monte. Li pa menm ban m 10 santim. Epi chak lè m verifye, lè m verifye la, li di m l ap monte, pa gen pwoblèm, m ap tann li. Pase pou jounen an, se 10 santim, pa egzanp, ou wè la, gon chit, se konbyen kòb li bay la? Maksimòm kòb yon moun te ka pran se 5 santim. Men si m achte l a 57, li pa janm rive a 67 pou l ta ban m 10 santim. Kantite kòb m te ka pran nan trade sa se 5 santim. Gen moun ki pral di, oh, monchè, oh, gen moun ki di m non, 5 santim, e 20 santim, 30 santim bon m pran. Wi, gen de lè w ka pran 20 santim, 30 santim. Se lè makèt la ap mache, ou gen avan, ou wè gen posiblite pou pran. Gen posiblite pou 5 santim ou pran, ou pran 5 santim nan, kòb ou a pa ret kole nan makèt. Defwa tou, se kòb ou a ou ka sove, ou pa ret kole nan makèt la. Paske gen dwa gen yon stock ki tonbe, li gen plis aktivite ladan, li gen plis moute desann, plis mouvman ladan li. Kòb ou nan men w, li nan buying power, ou ka fè sa w vle avè l. Men si kòb la deja nan makèt la, ou pa ka fè sa w vle avè l. Se swa w pèdi, oubyen w ret tann. La, lan liy yo vin rankontre ankò la, epi liy ble a di m la, e desann l ap desann. E m t ap tann li 67 pou m fè 10 santim. Li pi wo, li rive a 64. Kontinye desann ankò. M di, a, depi l ap desann la, se de posiblite. Swa m ret ladan li, oubyen m sòti. M t achte l a 54, non, m t achte l a 57, 63, m fè anviwon 5 santim, m pran 5 santim nan, m sòti. Pou jounen an, konbyen kòb mwen fè? M fè 5 santim pa stock. M pa vle fè l konsa, m kite li. E dèfwa nan makèt la, yo egzije nou pou n pa twò greedy. Sa vle di, twò renmen lajan. Paske sa yon moun di se yon opinyon li ye. Li gen dwa di makèt la pral monte. Li pral monte, li pral monte, li pa monte vre. Men si w pran santim nan deyò, depi w deyò, tansyon yo diminye. Chalè, presyon ke w genyen, depi kòb ou pa nan makèt la, presyon an desann, chalè a desann, ou pa sou presyon ankò. Men lè kòb ou anndan, ou imajine ou wè, ou t ap tann 10 santim, ou deja pèdi 10 santim nan kounye a. Ou kòmanse pèdi 15, ou vin pèdi 20. Se sa l posib nan makèt la. Ou t ap tann li monte, li pa monte. Dakò? Epi, ou wè liy nan, li kole la, men bon, m sòti nan makèt la, m pran l. Sa vle di konbyen kòb m t ap fè nan pwodui sa? Se 5 santim. 5 santim, èske se anpil kòb? Wi, li anpil kòb. Sa pral depan kantite ou t achte. Pa egzanp, imajine w nan Tilray la, si m t achte l a 3 dola, m eseye sòti nan disclosure a, m fè yon back. A 5 santim, konbyen kòb si m ta achte Tilray, si m ta fè buy limit order, 3 dola 57, 3.57. Sa se yon analiz, yon lojik, li gen dwa mache pou ou, li gen dwa pa mache. Si m ta achte a 3 dola 57, admettons ke m ta di bon, m achte 1000. Sa k pale nan makèt la se volim. Se kantite w achte. Si w pa gen kòb pou w achte anpil, pa wè yon moun achte 1000, ou menm si w gen kòb se 1000 lan ki vo a kapital ou pou w achte 1000 tou. Non, pa pran, pa fè sa. Yon moun ka fè 100 dola pou jounen an, ou menm se yon dola w ka fè, m ta swete w kontante a yon dola. Paske si w eksite, sa vle di w ka rive al dèyè li, epi w pèdi plis. Si n t achte 1000, li t ap koute nou 3500, 3570. Si n ta rive jwenn li a 367, m te di a 64, li ap vini 3600, 3640 dola. 3640 dola, konbyen kòb m t ap fè? 640, 360, 570, anviwon 100 dola. M t ap fè anviwon 100 dola ladan l. Jounen an, e 100 dola w ka fè, 100 dola sifi. Paske ke pou pa di nèt, ke pou pa fè anyen menm, ou fè 100 dola. Epi lòt bagay ankò nan graf la, si w pa itilize MACD yo, ou itilize sa yo, lòske graf la li desann anba, epi w chwazi achte l lè ou wè l ap monte. Pa egzanp la, li pran chit desann. Pa egzanp la, si m te mwen k t ap trade maten an, la, m pa t ap pran trade la. La, lè m wè l ap desann la, m ta pral pran trade anba la. Li t ap plonje avè m. Epi l t ap remonte avè m. E lè l remonte avè m, la, depi l ta kòmanse pase tèt desann ankò, m retire kò m. Men pou fè sa, fò w gen day trade pou fè l. Si w pa gen day trade, pa egzanp, si se sèlman 4 boul ou gen, si se sèlman 3 boul sèlman ou gen, ou pa ka fè sa. Ou oblije byen fè analiz yo pou konn kilè pou w antre, kilè pou w sòti. Paske 5 santim, 2 santim, 3 santim pa bon pou ou. Lè w pa gen tout boul. Se analiz yo, se yo menm ki enpòtan an pou konn kilè pou w antre a, kilè pou w sòti a. Se bon. Se sa k fè gen platfòm ki ba w demo account, ou ka itilize demo, pratike, ou pratike, ou pratike. Menm sa, w ap jwenn gen platfòm, pa egzanp, lè w pran Webull, Webull ba w aksè, m kwè l ba w anviwon 10 000 dola oubyen 100 000 dola. Fo lajan, ou ka itilize l ou achte stock sa. Wi, coach la t ap pale de TradeStation tou, wi. M byen kwè. Yo ba w fo lajan yo, pa egzanp, ou poko konfòtab, ou poko konfòtab pou pran presyon a bon lajan, men w itilize l. Ou di kèt mesye, ban m mete, ban m al gade yon bagay mwen la. Account mwen an, li pa gen 3500 dola, men nan fo lajan, m ka gen 3500 dola ladan l. Si m pran 3500 dola, m te pran yon trade, m t ap fè 100 dola pou jounen. La, m ka kalkile konbyen kòb m te fè. Paske m ap gade market la, enfòmasyon m te genyen yè, jodi a l gen dwa pa vre. Demen, li dwa chanje. Pa egzanp, fò w fè nouvèl, fò w ale sou Yahoo Finance, ou deja prepare kilè pou w antre, kilè pou w sòti. Fò w fè nouvèl sa yo. Se graf la, se vrèman enpòtan. Menm yon kote la, li mansyone jòn nan, moving average la mansyone anba, lè w te ka fè l, epi m wè e desann li desann la, li vin nan wouj, li vin desann. Nan ki zòn ou ye la? Nan efè kilè l ye? Ban m wè, avan, fè back nèt. Ban m wè nan ki, ban m wè nan, ban m wè nan ki zòn li ye. Nan 10 è, 10 è 5 yo. Men wi, 10, 11 è. 11 è. La. Wè, m wè l pase, kon ekran m nan gwo, m wè l pase nan 11 è. Wi, m wè li. Yeah, ok. Liy jòn nan di ke li touche anba balèn nan. Liy jòn nan di ke l ap monte. Wi. Ok, liy jòn nan di l ap monte. Men, lè m konpare l pa rapò a MACD a, sa MACD a di? MACD a di non. Oh, ok, men sa m wè, men li di w, enhen, li di w sa, wi. MACD a di non, la pa gen tchou, pa gen, li pa di l ap monte, li pa di l ap desann. Paske Ou wè kote li bay pwoblèm. E sa m sonje w anvan w t ap mansyone, w t ap eksplike m, ou di depi w wè moving average la pase, sa vle di li di l ka monte. Men MACD a pa di sa. Lè l di l ka monte, wè, egzakteman vre. Li di l ka monte, men l twonpe nou la. Enhen, ben sa m konnen sa fè m. Men sa MACD a di, èske MACD a te di l ap monte? MACD a pa di anyen. Enhen, MACD a pa di, MACD a li nan wouj la la, 11 è a. Yeah. Yo tou de m ap sèvi, pou m di m l ap monte. Si lòt la di, si lòt la pa di anyen, ebyen m di w m mèt ale. Ok. Si youn di l ap desann, lòt la pa di anyen, m di w m mèt ale. Ou ta pran yon trade, yo lage l nan gwoup la, epi yo di w l ap monte. Epi w gade w wè, e ou di, bon, ban m tann li monte, ban m wè. Epi w wè, li gentan fè 10 santim, li fè 20 santim, li fè 30 santim, li fè yon dola. Ou di, oh, li ale kite w, bon, w plonje pran l. Gen pafwa, ou pa ka plonje, ou pa ka plonje. Plonje dèyè l, ou wè l ap monte ale. Kote m wè tou de di m li ka monte la nan 11h50. Yeah, 11h50. 11h50. Tcheke li, paske m nan pi gwo nan sa, m gen nan. Yeah. 11h50 la. M wè li. Epi MACD a di sa tou. MACD a di l ap monte, la m pran yon trade. Sa se MACD a, paske li monte ble a bay sou li, kwaze ansanm avèk wouj la, m wè li epi li di l ap monte. Tou de di y ap monte kounye a la. Yeah, tou de di y ap monte, èske l monte? Yeah, l monte. Wi, sa l monte vre. Sa l monte. Sa vle di dèfwa si n pèdi yon trade, men poukisa n pèdi? E konsa tou, ou gen dwa plase, fè yon jounen devan konpitè a, epi ou pa ka fè yon trade paske l di w l ap monte, sa di w non l p ap monte. E men w kite l ale. Depi ou pa ka respekte prensip yo, ou pral rive nan moman, w ap rayi makèt la, oubyen ti kòb ou genyen yo, yo kole yon Depi yo kole yon kote ankò, yon kote, ou wè ou te ka fè 1 dola, 2 dola chak jou, men ou pral dèyè yon 100 dola. Epi kòb ou a kole fè yon mwa la, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, menm yon ane menm. MACD a vrèman, epi MACD a ba w yon ti jan bar yo tou wi, ki li di w kilè pou monte a tou, flèch yo, kilè pou desann, tankou bar yo. Yeah, ba yo egzakteman li monte nan ligne average la. Nan ligne average. Li monte, li desann, li ba w yo. MACD a vrèman enpòtan, li fè sa. Pou antre a vrèman vre, fò w fè analiz ou, se pa sa vre? Ou aprann pou antre, m konprann. Pale de market la, w ap di non, pa ladan. Se la vrèman bon, vrèman. Anpil, anpil moun fè lajan, anpil, anpil moun fè lajan. Fò w byen pran sans ou, se pa sa? Ou kòmanse konprann li, byen konprann li. Pa nan travay a moun ankò. Oh, kontan m t ap kontan mwen pou m pa ta travay a moun ankò. Travay ou, fè trade. Men konsa tou, market la konn vini nan lòt sans. Pa egzanp, m sonje lane dènyè, desanm lane dènyè, market la te kòmanse bon. Market la pran lòt sans lan. Tout analiz ou te konnen, yo mande w pou w rechanje yo. Tout sa w te konn fè, ou oblije chanje yo paske sa l pa bon ankò. Ou te konn antre nan yon trade, ou te konn pran 20 santim, 30 santim, 1 dola ladan li. Mwa janvye rive, ou pa ka pran. Dèfwa yon ti trade se 10 santim w ap pran. E ou ta tann. On lòt kote ankò l ban mwen nan tcheke midi 30 la ankò pou wè. Ou kwè m pa t, si m ta pran, m pa t ka antre la tou. Midi 30 la, m wè ni MACD a, ni moving average la. Nan midi 30. Yeah, midi 30. Midi 30. MACD a di l ap monte. Èske sa? MACD a di l ap monte a midi 30. Ni moving average. Non, moving average la di l ap monte. Sa MACD a di li ap monte paske la gon gwo entèval. Li gon. Pa di ke ou pral kole. La, nan MACD a, gon gwo entèval. Entèval la di ke l ap monte paske yo pa kole. Sa kòmanse ratresi, youn vin kole sou lòt. La, trade la ka kontinye ale, ka pran trade la. Si se lè sa w rantre, ou ka pran trade. Pran trade, nan lè sa, si se nan lè sa. Si se lè sa w rantre, ou ka pran trade. Sa k fè m poze w kesyon, konnen m bezwen konprann paske m wè li te ka rantre la, e sa k fè m di w sa, wi. Yeah, rantre la, ou ka pran trade. Men kounye a la, se konnen lè w ap pran trade la, ki kote w ap pran l? Èske se nan kote balèn nan ouvè a, nan open nan? Èske se ki open nan w ap pran li? Close la w ap pran li? Yon kote vrèman vre pou w vin konnen si se nan open oubyen si se nan close? Yeah. Oh, sa enpòtan vre, ou pa pale, enhen, pale sa vrèman vre, enhen. Se nan open nan anlè a w ap pran li, èske se pi ba open nan? Pa egzanp, li mansyone, li di, li te ouvri a 3 dola 63 nan open nan. Sa vle di, trade m ap pran, èske m ap pran li a 3 dola 63, lè m pral mete limit mwen an, èske m ap mete l 3 dola 63, oubyen èske m ap mete l pi ba ki 3 dola 63, sa se pi ba open. Oubyen anba al fème, li fème a 3 dola 61, èske m ap pran l a 3 dola 61 an? Sa se sa. Sa se yon lòt bagay ou pa. Kounye a, m ap plase trade la pou lòt balèn nan. Paske balèn sa, depi l fème, m pa pran trade ladan l ankò, m pral pran trade pou lòt balèn ki pral vini an. Men nan lòt balèn nan, fò m deja konnen ki kote m ap pran l. Èske se anlè, anba, oubyen èske nan lè balèn nan fini an? Èske se pi ba ke low? Oubyen èske se nan low a m ap pran l? Lè m di pi ba ke low a, anba, pa egzanp, si w pran balèn vè sa, sa se open nan pou li, sa e balèn vè la, ni wouj la, vè la, yo chak gen yon kote yo ouvè diferan. Paske Balèn vè la li menm, li ouvri anba. Balèn wouj la, li ouvri anwo. M gen dwa di w plase trade la nan open nan, men kounye a, se pral pa rapò a ki balèn ou pran l. Si w pran l pa rapò a wouj la oubyen pa rapò a vè a. M pa fin konprann bò pati sa. Hein? M pa fin yon ti jan fin konprann nan pati sa. Mwen gen poze kesyon sa. M pa fin konprann non. Jan w di m nan, tankou si m t ap pran yon trade la, kòman pou m ta pran l nan. Ok. Bon m ale la, la balèn yon ti jan pli gwo. E sa m pral eksplike la, ou ka itilize l pou nenpòt balèn, paske yon ti jan pli gwo, pou m agrandi li. Ok, la. Sa, m ap fè l pa rapò a pou m pran yon trade. M p ap teni kont de endikatè yo. M ap teni kont de balèn nan, paske balèn nan pli lizib. Pa egzanp, balèn avan sa la, li fèmen la, nan wouj la, li fèmen la. Pase la, li fèmen dakò. Balèn wouj la, se anba li fèmen. Balèn wouj la, se anba l fèmen. La balèn wouj la fèmen la. Blop. Nouvo balèn nan, la li ouvri anlè. Ya, sa se open nan. Kounye a, balèn sa a, de premye balèn nan deja fèmen. Nan dezyèm balèn nan, kounye a m pral chwazi ki kote pou m pran l. Premye balèn nan, li te fèmen a 3,65. Kounye a, lè m pral ouvri l, èske m ap pran li pi ba ke close? Sa se, èske la a? Li open a, li open a 3,60. 3,65. Yeah. 65. 3,65. Li open a 3,65. Èske m ap pran li pi ba ke close la? La, close la, pi ba ke close la, paske sa se yon balèn wouj li ye. Li di se desann l ap desann, m ap chwazi, m ap pran l pi ba ke close la, pi ba ke low, oubyen nan low a. Pi ba ke low a, si m desann pi ba toujou, m ap desann pi ba ke low, paske balèn nan ka desann pi ba. Si balèn, si se monte l ap monte, se anba pou m pran l pou l monte ansanm avèk mwen. Kounye a m oblije pran l nan pi, nan low a. Ya, m oblije pran l nan low a la. Pi ba l te desann se 3 dola 63. Enben, lè m ap plase trade mwen an, se swa m pran l a 3 dola 63, m mete limit order a 3 dola 60, 60, 62 yo tou. 60, m pran l pi ba. Epi depi m ba, se monte l di l ap monte, l ap monte avè m. E si se te, si se te desann li t ap desann, paske gen trade yo pran lè l ap desann tou, paske gen pafwa si w fè opsyon, sa se nou pase yon ti jan ale pi lwen ke Robinhood. Si n te di trade la e desann l ap desann, nou pran trade la pandan l ap desann, nou t ap pran li pi ba open. Sa vle di nou ta pral nan balèn nan. Kote balèn nan te ouvri a. Li pa ankò lizib. Ya, la, sa e la l fèmen. Si balèn nan e desann l ap desann, la e la l te ouvri a, m ka di bon m ap tann li, lè l rive pi ba ke open nan. Èske l te rive pi ba ke open nan? Non. Li pa t rive nan open nan, li rive pi ba ke open nan. Li rive jis anba la kanmenm. Li te ouvri a 3 dola 70, sa li menm pi wo l te ouvri 3 dola 68. La, m te pran li, 3 dola 70, 3 dola 68, m te pran li, li t ap desann ansanm avèk. La, m santi m yon ti jan antisipe paske sa m ap itilize yo, m ap itilize yon lòt langaj ki vrèman avanse pa rapò a Robinhood. Dakò? Wi, alo, m ap tande w, wi. Mèsi paske Robinhood, nan nivo ye a, èske 10 minit pou Zoom nan fini? Ok. Nan nivo nou ye a, sa vle di, la, m ta pran li, si market la e desann li t ap desann, fò m ta pran li pi ba ke l te ouvè anlè a. Paske m di e desann l ap desann. E menm jan tou lè l ap monte, m pran l pi ba kote l te fèmen an, si balèn nan te yon wouj li te ye. E si l te vè, m fè menm lojik la tou. Pa egzanp, nan balèn sa a se yon vè li ye, li te ouvri a 3 dola 62, li fèmen a 3 dola 63. Prèske pa gen gran choz. E si se monte l ap monte, m ka pran l kote l te ouvri a 3 dola 62, 3, kote l te ouvri a, a 3 dola 63, oubyen m pran l a 3 dola 66. 3 dola 63 oubyen 3 dola 62, epi pou l monte ansanm avèk. M pa konnen èske m la ansanm, èske ou la ansanm avèk mwen? M konprann sa. Si w ap plase limit order a, ou vin gade nan graf la, sa l di, epi w al plase limit ou. Pa egzanp, lè n te la, li di l ap monte, konbyen te, balèn nan te ouvri a 3 dola 54. Li fèmen a 3 dola 56. Li fèmen a 3 dola 56. Kounye a la, m fèmen chat la, epi kounye a la, m ale nan graf, m ale nan, m ale la, m al plase trade mwen, mete l sou limit order. Se 3 dola 56, m ap pran trade. Mete 56. E m mete kantite a, epi m plase kòmand la. Depi l rive nan pri sa, paske pa bliye l ap monte, l ap desann, l ap monte, l ap desann. Depi l rive nan pri sa, boom, li achte l pou mwen. M achte l. M konnen market sa, se yon market ki volatil li ye, m ap tann 10 santim. Sa k pase? Si m ap vann, m mete l sou market order. Lè pou m fè klike sou sell la la, nan pri li a e nan pri a l ap vann mwen, m te gen dwa wè l 3,60. M di m ap vann li a 3,60. Men m vann li a 3 dola 55 pou mwen. Rezon an pa rapò a tan m fè pou m pran, m fè klik la, tan ke m vini pran pou l reyaji a. Li ka gentan desann. Li gentan desann. Men si se limit, m mete yon limit order pou l vann li pou mwen, li pase avan lè. Li p ap vann li pi ba ke 3 dola 60. Si a 3 dola 60 m vle vann li. Li p ap vann li pi ba ke 3 dola 60. Konsa, li ka vann li pou mwen a 3 dola 65, 3 dola 70. Li p ap vann li pi ba ke 3 dola 60. Sa vle di vann m ap vann, depi l jwenn, kote l jwenn ki pi wo a, l ap pran l pou mwen. Men l p ap vann li pi ba. Konsa tou lè m ap achte, li p ap achte l pi wo ke pri m vle a. Li ka achte l pi ba toujou. Bagay yo anpil. Oh, anpil, anpil. Trade, se sa k fè se yon pasyon li ye. Yo anpil. Yo. Anpil, anpil. Yeah, se yon pasyon trade la ye. E sa n ap gade nan Robinhood la, m te ka di, kòman sa ye? M te ka di Robinhood pa menm 1% menm sa l prezante nan market la. Pa egzanp, lè w pran yon market tankou Forex market, Forex market la, yon gwo market. Trilyon dola pa jou, yon jwèt. Se anpil, anpil, anpil lajan. Sa k fè ou bezwen tanzantan aprann, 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 aprann. Epi ou ka plis mati la. Tanzantan fò w fè analiz yo, epi jwenn yon gwoup tanzantan ki ap pataje yo. Epi gade anpil lòt videyo sou YouTube kèlkonk ki pataje enfòmasyon yo, epi y ap ede w mete w nan nivo. Paske enfòmasyon moun yo pataje tou, yo konn pa vrè. Moun nan konn montre w ke l fè yon bagay, epi nan reyalite a l pa fèt vre. Depi w kòmanse vin ou konprann yo, w ap fè analiz yo, epi w pral wè yo, kòman pou fè yo. Yeah. Se sa l ye. Ok. Mwen sa w di a. Aprè sa se platfòm sa, platfòm sa se Quotex, se Forex. Sa li menm li trade lajan pou lajan. Ok. Ou ka ouvri yon demo account ladan li. Sa vle di w ap pran trade, men sa se lajan pou lajan li. Men ki nètman diferan avèk Robinhood. Robinhood, ok, ok. Sa vle di ou ka chwazi nan konbyen tan ou vle pase trade ou yo. Èske se nan yon minit, nan yon inèdtan, nan 2 minit, nan 3 minit? Ok. Ah, Quotex, platfòm sa rele Quotex. Ou pa peye pou sa, Robinhood pa chaje w li menm, e lè w vann oubyen e lè bagay nan taks, se sa li chaje w? Non, li pa chaje w anyen. Ou li pa chaje w tou? Li pa chaje w anyen. Sèlman si li pa pran lajan cash. Ou pa pran lajan cash? Non. Nan kòm Robinhood, ou ka al nan bank ou, ou depoze lajan. Konekte a bank la, e li menm, kòman l fè li menm? Se avèk lòt platfòm li. Li menm li pran, pa egzanp, ban m wè, kisa l pran? Li pran Dogecoin, li pran Coinbase, li pran Bitcoin Cash, Ethereum, li pran. Oh, coin yo l pran, li pran coin. Yeah, li pran coin. Li pran sa yo rele tou Tether, TRC20. Li pran USDC, ERC20, li pran Tron, li pran Solana, li pran Shiba. Ok. Oh, kounya la, e si w gen kòb, tankou si w gen cash la, se tankou se avè sa yo ou pral bay yo, pou fè transfè, e apre sa pou fè transfè avè l. Yeah, pa egzanp, si w gen Coinbase, ou achte Bitcoin nan. Pa egzanp, ou achte, ou al nan Coinbase, ou achte Bitcoin nan nan Coinbase, epi kounye a ou voye l ba yo bò isi a. Si se nan Cash App ou achte Bitcoin nan, ou ka voye Cash App, voye Bitcoin nan soti nan Cash App vin la, paske yo pa sèvi avèk cash yo menm, yo sèvi avèk coin. Oh, ok, ok. Yeah. M konprann. E TradeStation nan tou? TradeStation nan sèvi a cash? Sèvi a lajan cash, yeah. Genlè se nan TradeStation. Ou pa gen TradeStation nan tou? Non, m pa gen TradeStation. M gen TD Ameritrade. M gen TD Ameritrade. M pa vle tèlman gen account, paske m gen anpil. Ah, ok. M konprann. M gen eToro, m gen M1 Finance, m gen Coinbase, m gen Binance. Oh. M gen Robinhood. M gen Quotex. M gen Google Play. M gen Metafor. M gen anpil pase. Chak lè yon moun, paske se prèske menm bagay yo. M gen Webull. Webull se prèske menm jan avèk Ameritrade li ye. Men Webull, enkonvenyan Webull gen ladan l, lè w fin vann yon pwodui, kòb la yo pa libere kòb la pou menm jou a. Ok. Ki nètman diferan avèk Robinhood, si m vann pwodui a kounye a la, kòb mwen an disponib. Ok, ok. Yeah. Chak platfòm yo gen enkonvenyan pa yo, egzakteman. Pa yo, se sa li ye. Se tout enstitisyon gen afè pa yo. Egzakteman. M konprann. Kounye a la, ou pa wè nan kisa moun ka envesti la pou jan market la crash la? Oh, pa rapò nan stock yo? Ni nan stock yo, ni nan lòt bay, bank yo tou. Anpil bagay. Kounye a la, peryòd stock la kòman mis. Zoom nan ap fini nan yon minit. Rele m pou m fè yon ti pale avè w dènye kesyon w poze a, paske Zoom nan ap fini nan yon minit, dakò? Ok, ok, pa gen pwoblèm, ok. Ok, mèsi. Ok, m ap rele w.